ap di ayibobo pou tout zansèt nou yo. N ap di ayibobo pou pèp ayisyen an. N ap di ayibobo pou prezidan Jovenel Moïse. Nou menm, fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. Jodi a, de fason senbolik, nou chwazi vin nan pye papa nasyon an ki se Jean Jacques Dessalines. Nou te gen dwa chwazi depoze foto prezidan an nenpòt kote. Nou te gen dwa chwazi mete flè pou prezidan an nenpòt kote. Jodi a nou chwazi pye papa Dessalines pou n depoze flè, pou n depoze foto prezidan an, paske se 2 moun ki mouri prèske menm jan. Yo te touye Jean Jacques Dessalines paske Jean Jacques Dessalines te vle pou richès peyi a repati, pou tout pitit peyi tè a, pou nou tout ka gen aksè a manje, a kay pou nou rete, avèk lasante, avèk bon jan edikasyon. Kòm Dessalines nan vizyon l, se te wè yon Ayiti kote ke se pa sou koulè po w yo detèmine ki chans e ke w ap genyen nan sosyete a. Menm kolon sa yo, menm tchoul sistèm sa yo, yo mete ansanm, yo asasine papa nasyon an. E poutèt sa nou di ayibobo pou Jean Jacques Dessalines. Anpil tan pase, pèp sa nan kalamite, pèp sa ap soufri. Nou pa t janm konprann ke sistèm lan melanje ak tchoul sistèm lan e ke se yo k t ap toupizi nou. Gran achitèk la nan amou li pou peyi a, li voye yon prezidan ki se te Jovenel Moïse. Sistèm, menm sistèm ki te touye Dessalines nan, mete avèk tchoul sistèm lan, mete avèk nèg ki rele tèt yo gwo jounalis ki se machann mikwo yo, mete avèk moun ki di yo se òganizasyon dwa moun, yo mete tèt yo ansanm, yo asasine Jovenel Moïse. M vle pèp ayisyen an konprann ke avan moun yo asasine Jovenel Moïse, yo fè nou rayi Jovenel Moïse. Yo fè Jovenel Moïse pase pou yon mantè. Yo fè l pase pou yon asasen. Kote ke yo akize Jovenel Moïse de tout bagay. Menm fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, ki se zèv moun k ap pale la, Jimmy Cherizier, Barbecue, ki se zèv Andris Siska, ki se zèv Mikanò, ki se zèv Krisla, ki se zèv Junior Lasalin, ki se zèv Mas e Matyas nan Boston, ki se zèv Jouma nan Simon Pele. E m pa menm bezwen site non tout alye nou yo, yo te di se Jovenel Moïse ki kreye G9, jis pou yo te ka sal imaj li, paske yo konnen ke Jovenel Moïse t ap goumen pou pèp sa. Jovenel Moïse t ap goumen pou pèp sa genyen dlo potab pou l bwè. Jovenel Moïse t ap goumen pou pèp sa, pou li genyen bon jan kay pou l rete. Jovenel Moïse t ap goumen pou pèp sa. Se sa k fè l koupe yon ekip kontra malatchong, yon ekip kontra degrengoch ke tchoul sistèm nan te siyen bay mèt sistèm lan. Yo tiye Jovenel Moïse paske Jovenel Moïse koupe kontra siwo libanè yo. Yo tiye Jovenel Moïse paske Jovenel Moïse pa janm chwazi antre nan yon dinamik kote ke pou l vann peyi a, ni bay machann mikwo yo, ni bay moun ki di yo se òganizasyon dwa moun, ni bay ti milat santi, ti milat kowonpi ki se responsab tout mizè pèp ayisyen an. E m t ap salye tout G9 yo, m bliye salye Sonsonn ri Senmaten. Jodi a yo te di se Jovenel Moïse ki kreye G9, jis pou yo te kapab detwi imaj li. Jodi a nou rann nou rann nou kont aprè lanmò Jovenel Moïse, se te yon moun ki te renmen Ayiti. Nou rann nou kont aprè Jovenel Moïse se te yon moun ki te gen anpil lanmou pou moun. Paske si l pa t gen anpil lanmou pou moun, ou pa ta ka prezidan de la repiblik, ou woule kò w, ou woule kò w jiskaske w kite sistèm nan touye w. Si Jovenel Moïse te yon asasen, l t ap gentan manje ni sistèm nan, ni tchoul sistèm nan. Se poutèt sa, nou menm k ap pale la, ki se pòt pawòl fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout. Nou konnen gen anpil kòb pou asasine nou tout grenn pa grenn, pa sèlman Barbecue, men se kòb ki mete pou tiye chak grenn nèg ki fè pati de G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout. Se poutèt sa n ap gade depi nou anonse manifestasyon, nou wè tchoul sistèm lan ki nan tèt lapolis yo, nou wè yo kouri voye cha blende pou vin entimide moun. N ap di nèg yo se pa tout tan plan sa ap ka mache. Paske pèp ki grangou pa jwe, se pa mwen menm ki pral mennen pèp la al chache manje. Se pa mwen menm ki pral mennen pèp sa al chache manje. Se pa mwen menm ki ouvè je pèp sa, ki fè pèp sa wè pa janm gon ti nèg tèt grenn ki posede makèt. Se pa mwen menm ki ouvè je pèp sa, ki fè pèp sa wè pa janm gon ti nèg tèt grenn ki gen maison machin. Se pa mwen menm ki ouvè je pèp sa, ki fè pèp sa wè jounen jodi a tout mizè, nan tout labou, nan tout kras n ap plonje yo, se milat santi, se boujwa kowonpi yo ki mete nou la. Se poutèt sa, gen moun k ap di kont revolisyon an. Nou pasyan e nou vle moun yo konnen ke moun ki tiye prezidan Jovenel Moïse yo, nou vle moun sa yo konnen ke la vengeance est un plat qui se mange à froid. Nou tiye prezidan an, ret tann repons. Nou pa prese. N ap kouri di kont revolisyon an pou n kouri pran lari, pou n al fè fo pa, pou nou di se gang, se bandi. Nou pa prese, nou pasyan. Nou pasyan, goumen sa ap long. Paske nèg yo se pa 1 an, e pa 2 zan, e pa 6 mwa, e pa yon mwa yo pran pou yo met peyi a eta l ye la. Piga moun ap mande nou pou n fè revolisyon nan yon mwa, nan 2 mwa. Wi, n ap fè revolisyon. Wi, nou la pou revolisyon. E pa janm bliye sa, pèp la. Depi nou santi nou grangou twòp, nou konn kot manje nou ye al chache manje pou nou manje. Pa janm! Pa janm! Pa janm bliye sa! Pa janm bliye sa! Ni sistèm nan, ni tchoul sistèm nan, ni machann mikwo yo, ni moun ki rele tèt yo òganizasyon dwa moun yo p ap janm renmen nou. Se poutèt sa, si nou pa met tèt nou ansanm, si nou pa met tèt nou ansanm pou nou libere peyi sa, nou fèk kare ap plenyen. Dyaspora yo, sispann ap di peyi a pa bon. Mèyè met tèt. Men jodi a m te vle aprè mouvman sa nou fin bay prezidan peyi a yon omaj, m te vle nou konprann ke se chofe n ap chofe la. Nou mèt kwè fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout e chofe n ap chofe. Moun ki rele nou bandi yo, moun ki rele nou chèf gang yo, se paske moun sa yo gen gwo lajan nan men yo, yo kontwole peyi a, yo kontwole sistèm lan, e moun sa yo pa janm renmen moun ki ka ouvè zye pèp lakay li. Jodi a nou kale je nou. Voye je nou nan Lasalin, kòm se la m kanpe m ap pale, gad nan kay n ap dòmi yo epi n ap konprann èske sa se jistis. Voye je nou nan Site Solèy, voye je nou nan Tibwa, nan Gran Ravin, nan Vilaj de Dye, nan tout kote ki gen geto anba Dèlma, Dèlma 2 lakay mwen, moun Dèlma 2 k la, yo na demanti m, k ap kaka nan sachè voye nan òfelen an. Nou ta renmen nou di m si sa e jistis li ye pou yon pèp. Lè sa m ap pale m pa vle nou ri, paske sa se nan nanm nou yo blese nou, se anndan nou yo manje nou. Fòs revolisyonè G9 an fanmi alye ap chofe. Paske lè w ap goumen, goumen se yon echèl li ye. Li gradye de 0 jiska X. Goumen n ap fè la, nou a echèl 10 toujou. E lè nou pale de 0 a X, nou, se yon bagay ki ilimite, nou pa konn kote n ka rive. Nou vle moun ki gen anpil lajan yo konnen. Nou pa gen pwoblèm avèk moun ki gen kòb. Paske pa gen peyi ki ka devlope, m pa vle nou rayi moun ki rich. M pa vle nou rayi moun ki gen koulè. Se pa hèn sa yo ke nap, nou menm n ap preche nan peyi a. Men, ann voye je nou gade gen 2 Ayiti. On Ayiti anwo, on Ayiti anba. Moun sa yo kenbe nou nan esklavaj pou nan 10 an ankò, pou nan 20 an ankò pou se pitit pa yo ki minis, ki direktè jeneral, pou se pitit pa yo ki prezidan, senatè, pou se pitit pa yo ki gran antreprenè. Nou menm nou p ap janm ka anyen. Y ap toujou gen bezwen nou pou n sòti pou n al boule kawotchou pou yo. Y ap gen bezwen nou pou n al fè manifestasyon kraze brize pou yo. Se revolisyon mantal sa, avan nou rive sou revolisyon a zam nan ke fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout ap fè, ki vin fè ke nèg yo fè nou pase pou bandi. Li lè pou nèg yo fè diferans ant gang, bandi a moun k ap fè revolisyon. Paske si nou te vòlè, si nou te bandi, ou pa t ap ka pran yon machin pou 120 mil dola ameriken, ou pake l bò kanal òfelen an la, ou antre nan magazen w, ou fè jounen w ap vann pou 2, 3, 4 milyon goud, aprè ou moute machin nan, ou vire do w, ou moute Laboul, w al benyen nan pisin. Si nou te bandi, nou te gang, ou pa t ap ka fè sa yo nan figi nou. Nan benyen toutouni pa gen kache lonbrit. Depi w pa gen rad sou ou, tout bagay nèt ap parèt. E m pale anpil, m pale anpil, anpil nèg ki se sistèm nan. Lè m ap pale de sistèm nan, m ap pale de ti gwoup moun. Gen 5 pousan moun. Nou konn sa sa vle di? Sou chak 100 Ayisyen, gen 5 ladan yo, se nan men yo tout richès peyi a ye. Nan 5 pousan moun sa yo, nou menm nan Fòs Revolisyonè, Jenèf an Fanmi Alye, si n t ap vann nanm nou, nou t ap gentan lage pèp sa a deja. Paske yo fè nou anpil òf. Yo ofri nou anpil bagay pou n kraze goumen sa a. Men jodi a sa, m t ap salòp anpil. Nou t ap lach anpil. Ti Jinyò t ap salòp anpil. Iska t ap salòp. Mikanò t ap salòp. Sonsonn t ap salòp. Tout Jenèf yo nèt, Matyas, nou t ap salòp anpil Jouma, si nou ta trayi lit pèp sa a. Menm jan avèk jan seri de politisyen kowonpi, vòlè konn fè l. Yo ofri nou anpil bagay pou n kraze goumen sa a deja. Paske lè w gade wè n soti anndan Lasalin, m se yon pitit yon machann manje k sòti la a nan ri Poslèn. Mache tèt bèf se la a m te konn vin pot vann manje pou manman m, m te gen 8 an. Lè moun achte manje, mwen k konn pran l pote l pou manman m. Lè sa manje te konn ap vann 5 goud, 10 goud. Jodi a, anyen pa chanje, nou still ap dòmi nan ti kay an tòl yo. Jounalis ki la yo, fò nou e travay sa yo pou nou fè. Al gade jan moun yo ap dòmi anndan Lasalin. Antre Site Solèy, al gade jan moun Site Solèy ap dòmi, si l diferan de jan moun Lasalin ap dòmi. Moute nan Tibwa, al gade si l diferan. Al Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, al gad si gen yon diferans ak Lasalin. Se menm bagay la, se yon pèp k ap viv nan mizè, epi gen yon ti gwoup moun k ap prije nou. Jodi a, gade wè, mwen di nou sa, nou pa janm di sa n pa ka fè. Pa dòmi di, pa bwè kleren bout sou.